Legliz, tande sa m pral di w aswè, yon temwayaj espesyal. M raple mwen. W ap koute bon son evanjelik. Te gon patnè. W ap koute ki te lakay papa l, men papa a te marye avè yon dam, manman misye te mouri, men se premye pitit granmoun nan l ye. Men kòm manman l mouri, se kay yon bèlmè l vin ye. Epi, ou konnen bagay yo. Misye ap viv malman, kousi kousa, kay bèlmè a. Lè granmoun nan vin mouri, granmoun nan te gen anpil byen. On granmoun gason. Misye vin fè pwostat, li mouri. Pandan misye mouri, epi rapidman, bèlmè a tou mete premye pitit gason misye a deyò. Paske li te gentan gen nenpòt twa a kat pitit pou granmoun nan ki te fèt apre misye. Epi rapidman, lè li fin mete misye deyò, malgre granmoun nan kite anpil kay, anpil bèf, gwo pòtrèl bèf, pil jaden bannann, granmoun nan te gen kòb, se te yon gran abitan, gran peyizan. Epi, lè li mete misye deyò, san anyen, menm yon bout, menm yon ti moso tè, li pa bay misye nan pil konbyen kawo tè granmoun nan kite, plizyè kay k ap lwe nan vil la, li pa bay misye menm yon chanm. Sa k pase? Konn a gen moun ki bay misye konsèy, yo di misye, rele manzè nan leta pase pitit granmoun nan ye pou li ba w yon ti bagay tou. Konn a misye ale vre, l al rele bèlmè a nan leta. Men kòm tout byen papa a se nan men bèlmè a yo ye, konn a la vin gen de pòt ki pral batay. Yon pòt bwa, yon pòt fè. Sa k gen lajan, e pòt fè li ye. Sa k pa gen kòb la, bon, pa menm di pòt bwa, yon vye pòt an pay, yon vye pòt tach. Dam nan gentan pase anba, l ay kote jij la. Li peye l. Jou jijman an, premye bagay jij la fè, li di misye kot ak de nesans ou? Misye rale ak de nesans lan, li montre l. Yo mande dam nan, èske w gen pyès mari w la? Li di wi. Epi rapidman dam nan bay pyès la. Misye ale, li kenbe pyès la. Li di, o, o, sa, ak de nesans sa apèn fèt. Jij la, wi. Li di sa apèn fèt. Ki laj ou gen? Misye di tèl ane. Li di, o, sa apèn fèt. Paske sa pa t egziste menm sa. Sa se yon fo ak de nesans w ay fè. Dam nan tou pran lapawòl, li di wi. Se rete li te rete ak mari m. Kounye a li vle ay vin pran nan byen timoun mwen yo. L ay fè fo ak de nesans lan pou li di se papa l. Jij la di m ap mete w nan prizon pou aksyonè. Yo pa menm kite misye di an. Jij la sezi ak de nesans misye a, li voye misye nan prizon. Li di kounye a la pou misye lage, fòk misye ay fè ADN. E granmoun nan gentan mouri. Sa vle di yo kondane misye pa mechanste e misye p ap janm lage, paske si se tès ADN ki pou met misye deyò, li p ap janm fèt paske granmoun nan gentan mouri, kote w pral jwenn san pou fè tès ADN sa? Lè y ap fè tès ADN, se 2 san yo fè mache. Yo pran san papa, yo pran san pitit la. Anpi y ay fè yo mache pou yo wè si yo match. Si yo pa menm, aparèy la ap revele, yo diferan. Men fòk moun nan la pou yo pran san, bon moun nan mouri deja. Kounye a la, misye nan prizon. Menm gon patnè ki te konn rann mwen sèvis, ki te zanmi ak patnè k nan prizon an, epi vin kote m l ap plenn. Li di, a, monchè, gon bagay ki pase la, Emmanuel. Sa fè m mal wi. M di, kisa l ye? Li di, monchè, w konnen, istwa a tris, men ban m esplike w l, epi misye esplike m istwa a jan m di w li la. M di, kòman? M di, misye nan prizon? Li di m wi. M di, yo kondane misye? Li di, jan yo fè a, yo kondane misye, yo p ap rele l ankò. M di, yo pa ka pa rele misye, monchè. M di, kòman pou yo pa rele l la? M di, m pral fè rele misye lendi. M ale, m al fè yon demach. M te gen yon gran chèf, m te avè l, m rele misye, m di, silvouplè, gen tèl moun, tèl moun, tèl moun ki nan prizon an la, fè rele misye nan jijman mwen. Li di, a, monchè, ou mande m yon bagay ki difisil la wi, paske ou konnen tèl komisè ki fè sa. Men si m rele nan jijman an, l ap prale. M di, rann mwen yon sèvis. M di ou konn vin kote m la, ou di m entèl ap anmède w, ou di m touye l pou ou, m touye l pou ou. M di, men si m di w rele nèg la nan jijman mwen. Rele l nan jijman pase sa w konnen k pase. Komisè yo se yon rezo yo ye. Depi yonn fè yon aksyon, pa menm benyen konte sou lòt la. Se yon sistèm yo ye. Sa fè legliz la ta dwe yon sistèm tou. Nou pa di amèn, nou pa dakò? Yonn kouvri pou lòt. Kretyen pa dwe ap pale kretyen mal. Gen lè w pa dakò avè m non. Pafwa gen kretyen ki tèlman bliye sa l ye, li pale pastè l mal a payen, a moun k ap bwè kleren, a moun k ap fimen, ak masisi, ak madivin. Hein, yo pale mal. Pafwa, lè yo pa konprann sa k ap fèt la, olye pou yo mande Bondye espri de disèneman, y ay fè fo kòmantè. Tande byen. Epi m di komisè a, m vin jwenn ou ankò, m di komisè a, silvouplè, rele misye nan jijman mwen lendi. Epi rele lòt komisè a, li chita avè l, li rale zòrèy misye, li di a, m gon bon nèg pa m la k mande pou rele entèl nan jijman. Li di, non, monchè, m kondane misye deja, m pa t tande misye se yon blofè. M di, li di, non, se yon sèvis. Menm si w ap revoye misye nan prizon ankò, men rann mwen sèvis la, rele misye. Epi vrèman yo rele misye nan lendi pou misye al jije. E m di fanm bèlmè a, pitit li bay san yo, epi avèk yon lòt patnè pa m tou, menm patnè ki te vin pale avè m pou misye ki nan prizon an, epi rapidman m moute n al nan jijman. Lè nou rive bay sa yo, epi jij la di m te kwè m te m te di w ke toutan ou pa gen tès ADN ou pa ka vin la, ou pa gen moun ki pou fè l pou ou. Kon a m te kanpe m pran lapawòl, m di jij la. W ap koute bon son evanjelik. Tès ADN nan sanw la pral pran pou li fè avèw. Misye di a ki moun wap pale konsa m di non monchè m di sa wap fè la bay blofè li ye. Pa bay moun serye menm. Li di m ka fè mete w nan prizon m di anvi w anvi mouri. Pase m plis anvi manje misye pase m wè misye son mechan li ye. M di misye mouri w anvi mouri. M di m di ou tèlman anvi mouri. M di kounye a wap ranse. Misye di fèmen bouch ou la tande papa, m di non monchè, m di tande byen, pa mande m di afè tès ADN nan mete sa de kote pase lepè a mouri deja, yo pa konn fè tès ADN san pa se 200 yo pral move, yo pral mete nan aparèy pou yo pou yo si yo match. M di yo pa konn fè tès ADN avè yon sèl san. Epi m fè misye, m fè misye flòch dosye sa. Epi m di misye pale sa w gen pou pale. Li di avoka w ye moutre m mesye ou ka idantifye w bagay sa yo. M di m pa bezwen 4 avoka non pou m vin plede la. M di sof ke m vin la pou misye, m konnen se pitit granmoun nan l ye. M di ou sezi ak de nesans li, ak de nesans li nan men w, e ou pa vle bay ak de nesans lan, ou pa vle fè jijman an kòmsadwa. Bèlmè a te la, bèlmè a di, e vye nèg sa kote li soti? An, li di, ou tande gen bastrak bannann, ou tande gen tè, w ap vin goumen pou byen, bay sa yo, e pa sa w genyen. Li te gen yon pitit fi la, pitit fi a vire dèyè l ban mwen, li di ou p ap sis. Li te gen yon lòt patnè, patnè a di, wè se devan lakay mwen misye fè bagay sa la, m rache a kout manchèt devan jij la wi. Pitit frè lòt patnè a. M ap gade yo tout, m wè tout sa yo se ti se ti toutrèl ki pran nan pèlen. Pandan y ap pale anpil m ap gade yo epi epi m nan kè m di mesye genlè m fè yon bèl kout sèn jodi a. Epi m ap gade m ap gade komisè a ki deja mouri, m ap gade granmoun nan ki deja mouri, m ap gade 3 aladen yo ki deja mouri. Epi m ap gade yo epi m ap swiv yo. Epi lè y ap fè jijman an, chak sa misye di ki pa bon, m di komisè, tande byen sa m ap di w la. M vin defann misye la. M di non sèlman bèlmè a dwe dedomaje misye, dwe bay kòb, bay tè, bay kay, tout bagay. Pase tout kouraj misye pase nan papa l, manman misye mouri, li pa benefisye anyen, menm byen manman l te fè, papa a te tou kenbe yo, misye te piti. Nan byen sa yo manzè ap feraye la, se byen manman misye te fè pi fò. Pase manman misye se te machann vyann li te ye, se li ki achte pi fò tè ki te genyen yo. Ale di tout byen sa yo, se byen misye yo ta dwe ye pase manman l ki te redi pou yo. Li di e pa sa w genyen, w ap vin radote la. Kilè manman l te achte byen sa? M di ni ou ni komisè a, lè byen sa yo te la m pa kwè nou te konnen. M di kounye a nou met tèt nou ansanm pou nou pran yo, pou nou. Komisè a di a ki moun w ap ranse a? M di komisè m pa ranse avè w non men m ap pale verite. Men yo konn kiyès m ye tou, yo pè m kon chat. Chat. E pa blag m ap ba w non men madanm nan la. Mande. E pa blag m ap ba w non. Kèlkeswa nèg y ap di w ki komisè, ki sesi sela, depi yo gade m, depi m wè yo, yo tranble wi. Mande madanm nan non. E pase li konnen m kèk tan. Yo konn parèt bò lakay mwen, m fè y ale. Menm kanpe yo pa ka kanpe. M di bay zòn nan konnya la. Depi w kanpe la, malè ap rive w. M di m ap voye w mouri la. Aprè w wè yo vire ale, m fè ale pa bak. Yo pa menm ka ale pa fason pa bak. M ap menase yo pa bak, fè yo ale nèt pa do. Gen nèg ki pran pòz yo komisè, yo chimè, yo bandi. M konn parèt devan yo, m di nou masisi ye pou nou kite masisi. M di wè si nou pa kite masisi, nou pa ka chèf. Oh, kote ou sot bwè ou bay, m di e pa bwè m sot bwè masisi nou ye pou nou kite masisi. Masisi pa sou moun. Nèg sa yo m ap di yo e bandi yo ye wi. Bandi nèg moun pa ka gade yo nan je non, yo bat moun boudan griyen wi. Se sèl mwen k kanpe nan figi yo di yo masisi vòlè nou ye. Sèl mwen k di yo sa. Madanm nan la kòm temwen, pa manti m ap bay pa blag men sèl mwen. M konn wè yo kanpe sou plas la pou bèl plezi m anba bouch yo, m tonbe joure masisi, bann vòlè, bann kriminèl, anpi ale. Yo di depi w wè nèg sa vin la, li vin pale anpil la, n al fè wout nou. M di enben arete m, tire m. Yo di malfektè yo vle touye moun epi y ale. Bon, madanm nan konn ap ri. Byen ke lè sa nou potko ansanm paske men li te konnen m. Li konn viv sa m ap di w la yo. Epi m di misye, sa w ap fè? Misye di pa gen pwoblèm. Mwen kondane misye pou aksyonè. E m kondane, mwen kondane l nèt. Epi isi ankò, li kondane misye ankò devan m. M di misye pa gen pwoblèm. Epi ti madanm nan kanpe, li di, e pa sa w genyen, li di w p ap manje, w p ap sis. Ay men bèlmè a, a tout pitit li. Epi m kite yo ale. M di patnè a, ou mèt ale. Ou pa ka kondane. Komisè a di, m pral wè sa. M di ou mèt ale, ou, m di mwen, bon, m di bon mwen m avè w, ou pa ka kondane. M di misye di w kondane, men se pa vre. Yo voye misye nan prizon. Lè yo voye misye nan prizon an, kòm mwen m gentan nan dosye a, mwen m se yon chasè, m fè yon bèl kout sèn, epi rapidman m pa gen lòt bagay m fè, deklarasyon komisè a fè a, se li k pral tchwe l. Dènye deklarasyon an. Mwen kondane misye pou mantè, pou blofè, pou aksyon. E poutan, komisè a di lekontrè. Tout sa li mete sou do misye yo, se pou li yo ye. Se nati a misye menm. Sa yo gentan ofri l tè, yo ofri l kay, yo ofri l fanm tou. Epi kondane lòt la. Epi m ale, sa w konnen m fè? M ale rapidman, m ale m achte yon gwo fèy papye. Gwo fèy papye fimen yo. Ti papye konn wè granmoun yo ap fimen yo, m achte yon gwo woulo konplè mwen menm. M ale m kouche sou li, m fè yonn nan mesye yo trase kò m, menm pye m nòmalman, nan papye a avèk yon kreyon. Fin trase l, epi nou pran sizo, nou retire plak moun nan longè m. Epi m ale, m pran menm yon kreyon nèf san sèvi, m ale m make dènye deklarasyon misye te fè a nan mitan papye m fè an fòm moun nan. M make mwen komisè entèl, mwen kondane misye pou aksyonè, pou vòlè, pou mantè, pou blofè. M make l. Lè m fin make l, m achte 7 kalite lwil diferan avèk 7 poud. M melanje yo, epi m pentire sachè, papye a nèt. Lè m fin pentire l, m gen 3 gwo orezon mwen itilize ki se dyab ki pwovoke lamò. Gede, yon dyab ki rele Gede Nimbo, epi m itilize yon dyab ki rele Bawon Samdi. Epi ou pa ka, depi ou nan dyab sa yo, ou pa ka bliye mèt Atibolekbak, se mèt Kafou. Paske se 3 espri sa yo, men yo asosye avèk Mapyang, oswa Lengleso, oswa Èzili 7 kout kouto, paske se espri sa yo ki bay lamò. Epi m pran 3 rezon, m ale m klipse yo. Chak non pwent nan kò papye m fè an fòm moun nan. Avèk deklarasyon misye a, m bere avèk tout sistèm nan nèt. M sal papye avèk tout sistèm nan. M ale m pran, m achte yon ti sèkèy long. Yo konn antere granmoun, sèkèy yon sèl pòt yo. M achte yonn. San pentire. M mete, m ranje papye a anndan l, m mete l kouche. Tankou s on moun. Lè m fin, m enstale l nan sèkèy la, epi m make non komisè a, arebò sèkèy la avè yon fet nwa. M make laj li nòmalman, paske m konn tout bagay sa yo. M make yo nan bò sèkèy yo, nan tou de bò yo. Epi m enstale, m enstale komisè a anndan chanm mwen. Pandan misye ap ranse a, m gentan ap chante antèman misye. M enstale misye. Lè m fin enstale misye, m fè vèy misye. E pa blag m ap ba w non. M fè vèy misye lakay anm. Tout saf mwen reyini, nou bwè kleren, nou moute pou e la nòmalman. Nou bwè kleren, m peye 3 moun pou kriye. Yo rele sa plerè. M pa konn, ou genlè pa konn andeyò. Andeyò, lè gen yon ti granmoun ki mouri ki pa t gen pitit, yo chache 3 moun ki konn kriye byen. Paske gen moun ki konn kriye wi papa. Gen moun kriye e metye wi. Yo rele sa plerèt. Yo peye 3 plerè, sa vle di 3 moun, sa vle 3 moun k ap met aktivite nan antèman. Twa moun ale di granmoun nan pa konn nan. Gen nan yo k tèlman bagay la, yo ka fè tout moun nan antèman an kriye. Ale di y ap mete aktivite nòmalman. Konprann? E twa plerè sa yo, yo pa kriye pou kriye. Moun sa yo lè y ap kriye, pawòl y ap repete. Jan granmoun nan te bon moun, li pa pa ba w ti kafe w, ou ale, woy, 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 woy. Yo aprann sa byen. Sa se djòb yo. Yo touche yo, yo ba yo kòb pou sa. Li di pou yo kòmanse kriye depi nan kay la, jiskaske yo rive nan simetyè a. Nou gen moun la menm, nou peye moun menm. Nou gen de, twa, kat grenn moun la, moun menm nou konnen ki espesyalize nan kriye. Konprann? Nou rele yo, anpi nou mete la. Konprann? Lè n ap chante vèy la, anpi moun kòmanse ap rele anmwe, anmwe, ou ale, entèl ale, entèl ale. Ale di misye pa ka, moun sa pa ka viv menm! Chante antèman misye. Lè n fin chante antèman misye, nou bwè kafe, nou bwè kleren nan vè a misye. Konprann? Tout moun ay gade misye t kouche nan sèkèy la. A, ou ta di s on blag. Pandan m mete papye a, m fin fè tout degre m fè avèk deklarasyon misye, avèk tout espri m di w la yo, m mete yon gwo moso miwa sou fèy papye a, depi w parèt ou wè misye kouche anndan miwa a. Pandan misye lakay li enstale lakay mwen mwen menm. Antèman l ap chante. Legliz te di yon bagay, le monde fragile. Le monde danger. Le monde piégé. Men pa bliye, David di, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Depi m anba zèl Bondye, ou pa bezwen pè anyen nan sa m ap di la yo. Tout sa m ap di la, tout se fatra, tout se fab. Pou moun ki konn priye, pou moun ki konekte nan Bondye. Tande byen. Epi m ale, m ale nan mache a. M t achte yon lang bèf. M achte yon lang bèf. M vin avèk lang bèf la, anvan m al antere misye, m ale m pran lang bèf la, nou pran kreyon, n al nan pati tèt la tou won nan fèy papye a, m fè je, nou fè sousi, nou fè ne, nou fè bouch, bagay sa yo, anpi m pran gwo lang bèf la, m plake l nan pati bouch la, anpi m pandye l yon bò konsa, anndan sèkèy la, sou bò lestomak la. Epi nou bouche sèkèy la, a minwi tapan, nou leve antèman misye. N al antere misye nan simetyè a. M pral ba w sa k pase. Lè w fin fè bèl degre serye sa a, sa vle di rapidman, pandan lang nan kòmanse pouri. Premye bagay k ap atake nan kò a misye, pase li mouri deja, menm si w wè li vivan, w wè l ap fè jijman, menm si w wè l ap mache, s on moun antèman l chante deja, s on moun vèy li chante deja, s on moun ki antere deja. Epi rapidman, premye pati k kòmanse pouri. Se lang misye pase m mete lang bèf la kòm yon senbòl. Se avèk lang li te fè deklarasyon an, m ap pran li nan lang. Bon son evanjelik. Lang misye pete bouton. Lè lang misye pete bouton, lang misye kòmanse anfle, lang misye pran vè. Lang misye pouri depi nan pwent rive anndan rèl do li kote lang nan soti a. Tounen vè nèt, misye al Kiba, l al sesi, l al sela, misye malad, li vin anfle, li mouri. Misye mouri, m leve misye, m pran zonbi misye. Sa fè 1. Ti madanm ki te di m visye, ou tande gen bannann, gen bagay ak bèlmè a. M al fè dezyèm kout gidon an. Dezyèm kout gidon an li menm se yon kout loray m pral lage sou manzè. M ale, m te gen poul, m konn gade poul. Epi m ale, m al kote ki gen poul mwen, m ale m leve yon manman poul, epi m pran yon ze kouve anba l. Epi pandan m fin pran ze kouve anba l, epi rapidman m ale pran yon gwo asyèt emaye, epi m ale, m itilize sab rivyè n al pran kote gen nan labouchi, kote de dlo kwaze, kote Wayanmouk avèk Sanmannan kwaze nan Vilench, m pran sab, m pran yon bèl men sab, epi rapidman nou itilize yon bagay ki rele tabak an poud. Bay ti, yon ti bagay nwa. Grann ou pa t konn rale depi fon kòb li tou tyèp, tyèp. Se sa wi. Tabak an poud. Ya, nou itilize yon gode tabak an poud, yon gode. Epi rapidman n ale, epi m itilize asyèt la. Epi rapidman, M entèpele yon dyab ki rele la reine des cieux ki se Èzili Frize pou l ay ban m kontwòl. Men espri k pray fè loray la, yonn rele Olowoum, yonn rele Ogou Tonè. Olowoum nan se li menm ki fè van ak lapli atifisyèl, e nou kapab di sinatirèl, eskize m pa atifisyèl, sinatirèl. E espri k lage loray la, li menm li rele Ogou Tonè. Men se de espri k mache ansanm. Se Olowoum, Olowoum se li k fè lapli ak van, Ogou tonè lage loray. M entèpele de gran espri sa yo. Rapidman, kisa m fè? Larèn dèsye ban m kanal, ale di ban m koulwa, m mete yon gwo moso miwa devan m pou m ka gade kay la, kote m pral lage loray la. M kenbe ze kouve a nan men m, epi m gen de nèg, m gen yonn agoch, yonn adwat. Yonn ap simen sab, m gen yon asyèt emaye plen lwil, lwil maskriti. Anba dèyè l make non moun nan. Epi m gen yonn ki kanpe avèk men y, sa vle di m gon mamit plen sab sab rivyè kote de lanbouchi, de dlo kwaze non lanbouchi. Anpi y ap simen sab. Toutan y ap simen sab, ou konn depi y ap simen grenn sab, lwil la ap fè tòk, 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 tòk. Anpi rapidman m gen yonn k ap simen tabak an poud. Yonn ap simen sab rivyè a, yonn ap simen tabak an poud. O non de Granmèt Olohoum, o non de Granmèt Ogou Tonè, les deux grands principautés qui dirigent les airs. Toutan y ap simen, anpi w ap lonmen non gran prensipote sa yo ki dirije anlè a. Anpi toutan y ap lage sab rivyè a, anpi nan kay moun nan, nou pral touye ak kout loray la. Anpi rapidman ou wè gon nwaj. Nwaj la e tabak an poud y ap lage a k vin fè lwil la tou nwa. Anpi w gade w wè sou kay moun nan gon nwaj ki kwaze. Se la sòsèlri m ap esplike w la wi, dènye dimansyon, dènye modèl. Sonje m te di w sa, m di w m te fè jeni an sòsèlri. Ale di m pa gen anyen m pral esplike w ou p ap konprann paske m te konn anseye la magie dans le monde invisible. E pa sou tè a non. Anba ale di maji fwajil la, maji pwatik. Toutan y ap simen tabak la, lwil la ap nwasi, anpi nwaj kouvri lakou a. Sèlman lakou sa k ap kouvri avèk nwaj la. Anpi lapli kòmanse tonbe sou sèlman lakou sa. Lòt lakou pa gen lapli, lòt lakou pa gen lapli. Gen moun ki kanpe pou ap gade mèvèy sa, on sèl lakou ki gen lapli. Pa bliye Bondye di w Satan pwisan, men li di w li menm li tou pwi. Pou goumen avèk pwisan, fò w se zanmi le Tout-Puissant. Èske w di amèn? Èske w dakò, en? Pou dyab pa ka fè sa l vle avè w, fòk ou anba zèl le Tout-Puissant. Sa m ap di w la, se dyab ki fè tout. Sa pa aksyon ba, sa se aksyon pwisan yo ye. Sa se aksyon tèrib yo ye, men yo reyèl. Se la sòsèlri. Gade, lè lapli a kòmanse anvayi kay la, epi rapidman m di Ogou tonè, alaksyon! Epi rapidman m limen yon chandèl, faw, epi m tire nan direksyon kay moun nan. Faw! Epi m gon gwo, gwo bagay klòch yo, gwo fè klòch yo. Nou mare l yon kote epi gon nèg gen yon twazyèm moun ki gon gwo bout fè nan men l. Epi mwen menm m kenbe ze kouve a avèk tout ti poul la anndan l paske m sot pran l tou cho anba vant poul la. Epi m make non moun nan m ap touye a. Epi depi m di alaksyon m tire chandèl la. Faw! Epi rapidman, Olohoum ap bay lapli epi rapidman yon kout eklè fèt. Faw! Menm lè m tire chandèl la, epi rapidman twazyèm pèsonaj la ap pran bout fèy, frape gwo bout bagay klòch la. Bow! Epi m tou frape ze atè. Pou tande blè! Pase Ogou tonè a li menm se dife li ye. Se yon espri dife li ye. Kote l tonbe sou kay la, tèlman m fè maji avèk pwisans, kote l tonbe sou kay la, li boule tout bwa yo nèt, tout tòl la chire. La li tonbe sou dam nan anndan chanm nan, li boule matla a fè sann e pousyè. Manmzèl kwit sou kabann nan, li kwit nèt. Menm jan yo lage yon misil nan yon kay. A tout fòtèy, tout mouchwa, tout boutèy, manzèl griye kote l ye a. Moun rele anmwe, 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 gade yon lanmò. Lè pou y al pran manzèl anndan kò y fon sèl a matla pase y kwit, kout lòray la tchwe l, kwit la matla. Se yo koupe kò l a tout matla. E pandansetan, manzè te pran pòz manbo l. Twazyèm dimansyon yo menm Dimite lougawou. Dyab li a pa ka fè anyen pou li. Gwo dyab tiye. Sèl nan Bondye ki gen sekirite. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Sèl nan Bondye. Se te lougawou twazyèm dimansyon l te ye, li te konn tounen chat, li konn manje timoun nan zòn nan, tout bagay. Gen yon nèg ki pi dyab pase l ki manje l, sa w plante. Se l ou rekòlte. E m ta renmen, m ta renmen chak moun la ap tande m. Si w pa t konn fè mal, pa fè l. Si w te konn fè l, bloke l. Paske konsekans mal la, w ap peye l kanmenm. E li trè di. Legliz, menm kote m fin fè degre a, pi m rale moute pou m al wè fenomèn nan tou. Moun ap sot nan vil la, moun ap sot tout kote pou al gade. Mwen m ay gade tou. Lè m rive moun ap plenyen, bay se sela mezanmi, sa bagay sa ye, gade yon koze, zòn sa pa kote pou moun rete, alon zòn gen malfektè, bay, y ap voye moute. Mwen m la anba bouch yo. M ap gade yo. Men kounye a la, sa w konnen m ap veye? M ap veye pitit li yo k t ap manke m dega nan tribinal la. M di kon yo fin antere manman, pandan y ap retounen sot nan antèman an, m ap lage yon kout loray ankò. M ap tchwe yon dezyèm. M di kon yo fin antere dezyèm nan, pandan y ap retounen sot nan antèman dezyèm nan, m ap tchwe twazyèm nan. M di m ap prale konsa nèt jiskaske m fin tchwe yo tout pou yo respekte moun. Epi pandan m kanpe m ap swiv sèn nan, ti dam nan ki te joure m nan, li pa t la. Lè yo di sa, lè l ap parèt depi anba, li kòmanse rele, Mezanmi, mezanmi, bagay sa, bagay sa. M pa konnen genlè li ta pral di, genlè li pral di bagay sa p ap rete konsa. Ou konnen gen moun ki rele mal. Koute bon son Men, evanjelik. pandan, si, depi ki malè li te di bagay sa p ap rete konsa, m pa t ap menm pran kè pou m bay kout loray, paske m te gen poud sou mwen. Kè m cho, m pa t ap pran paske m pa konn sa li pral fè. Yo di si fè pa t koupe fè, machòkèt pa ta viv. Pye kout pran devan. Mwen menm, m ap veye, m pre m la. E m pa kanpe, depi m tande y ap di, mezanmi, bagay sa, bagay sa, kounye a mwen m te lwen, m vin pre, men manzè men mwen. M di, mezanmi, lavi sa gen pwoblèm ladan l. Men se tann m ap tann pou l di bagay sa. Epi apèn li pral, l ap pale, bagay sa, bagay sa. Kounye a, apèn kounye a li pral twouve nè, li vle pale, li di, mezanmi, malfektè sa yo. Epi gon ti granmoun fanm ki pa two kote li pa li kenbe bouch li. Li di pitit, pe la non, genlè w sezi, pa de koze non pitit ann ale. Men granmoun nan Bondye ki voye l wi. Paske manzè t ap mouri sou lechan, m t ap fin de manzè m vire. Aprè 5 minit li t ap tonbe, tonbe rann san, li t ap mouri tou. Yo t ap konnen se nè, yo t ap konnen se sezisman, yo t ap konnen se sezi, sezi ki fè li mouri manti. Mwen t ap tchwe rapid. Sèlman m t ap tann li di li pral vanje sèlman. Legliz tande byen. Madanm nan pa pi kenbe bouch li di pitit ou sezi w ap dekoze li kenbe li peze bouch li di epi li pran l. M souke tèt mwen m gade granmoun nan m souke tèt mwen. Y ala manzè menm pa konn kote y ale, tou ale vire pa dèyè yon lakou pase mwen e pa nèg zòn nan m ye, se swiv m te vin swiv bagay la, yo pase nan yon koulwa nan lòt lakou, m pa konn kote y ale. M di pa gen pwoblèm, m di m ap pran li kanmenm paske li te joure m visye. M di m ap pran li kanmenm. M di lè m fin pran li menm, m ap pran jèn gason ki te di t ap rache m nan, si m te devan lakay li. Si se avoka m ye bagay sa yo. Legliz! Yo antere madanm nan. Menm kote yo fin antere li bò 3 zè. Epi rapidman m gentan chache glas mwen, m rele mesye yo. M gentan rantre anba poul mwen, m pran ze kouve m. Pase m te di kou yo fin antere a, m ap tou lage yon kout loray ankò. Epi rapidman pandan jèn fi a kouche anndan an, m gentan kontwole m wè kote l kouche a. M gentan entèpele larèn dèsye pou li ban m kanal. M nan gwo moso miwa m, m gen gwo miwa okit mwen devan m. Epi rapidman m kòmanse fè nèg simen tabak pou mwen. M kòmanse fè ap simen sab rivyè. W konprann? De gran mèt olowoum, gran mèt ogoutonè. M kòmanse ap fè aranjman m. Epi rapidman m pral frape ze a. Epi m tire chandèl la. Epi m lage kout loray la. Epi m di ogoutonè, nèg yo frape. Blow, epi m lage. Waw! M tou lage loray la ankò sou menm kay la. Loray la file sou menm kay la. Waw! Li tonbe. Menm kote a, li fè nwa nan glas la. Pandan li fè nwa, m pa ka wè kontwòl la byen. M kouri. M moute pou m al pran nouvèl. Lè m rive, m wè deyò a plen moun. Loray la pa tonbe sou chanm kay kote tifi a ye a, li tonbe sou yon pye mango k devan an. Kèt! M pa konn rate moun, sa k pase? M poko konprann. E m gen aksè a 7 kout loray. Se si m fè setyèm nan m pa bon, m pral fè yon lòt bagay. Men m gen aksè a 7 kout loray pou m touye moun nan ak kout loray pa 7 kout loray. 7 ze. Legliz, nan demen ankò, kon fè 2 a 3 zan ankò, m lage yonn ankò. Lè m lage ankò, men pwoblèm ki vin gen, glas mwen pa konn nwa. Depi w tande m lage loray la, blow, glas la nwasi. Lè m moute ankò, gon pye palmis ki sou kote ankò, se sou li. Legliz tande byen. Mwen tire egzakteman 6 kout loray. Tout kout loray yo rate. Yo tonbe sou pye bwa, paske nan zòn nan gen anpil pye bwa. Yo tonbe sou pye bwa ki nan zòn nan, gen ki tonbe nan lòt lakou sou pye bwa. Yonn pa tonbe sou chanm kay kote tifi a ap dòmi an. Dènye kout loray la ki se 7 la. W ap koute bon son evanjelik. M di yo, m di yo goutonè. M pa konprann sa n ap fè m la, mesye. M di on ti malandrèn kanpe, li di, li joure m visye devan tout moun. M ap griye l bagay sa yo. M voye nou, m pale avè nou, se pou sa k fè m te pran alyans avèk nou. Se pou si m vle kraze yon moun pou m kraze l. Sa k pase chak fwa m lage nou, se sou pyebwa n ale. M di m pa make pyebwa la, m di nou se entèl. Ou konn sa espri yo di m? Yo di m yo menm pa gon lè yo tonbe, pa sou kay la yo tonbe. Se lè yo fin tonbe, lè yo gade wè se anndan bwa yo ye. Sa son pwoblèm, men n pa ka konprann paske si espri a di w sa, je i pa pete e i konn ba w bon sèvis. Pou voye 6 fwa, 6 fwa se sou pye bwa boule, boule bwa, boule bwa, fann bwa lage atè, i pa tonbe sou kay la. E men kay la, men bwa. De fwa m di degaje nou la, dènye kout lòy la la pou nou ban m rezilta, degaje nou. Yo di m pa gen pwoblèm. Anpi m fin fè tout degre jan m ap di w la. Lè m fin pandan ap simen sab, simen tabak. Anpi pandan ap frape klòch la, anpi m tire chandèl la, anpi m frape ze atè. Pow! Anpi m gade m wè espri ogou tonè a k ap tonbe. Kounye a men chanm kay la, kote tifi a kouche a. Men espri a file tankou s on misil, tankou s on gwo ponm dife k ap pral tonbe sou kay la, sèl lakou a k gen lapli a. Anpi legliz m gade, m wè sou do kay la, gon gwo pla men. Lapè Bondye a legliz la wi. M wè gon gwo pla men ki fèt tankou son fè ki sou do kay la konsa. Vle di pla men an tèlman laj, li kouvri tout lakou k sou kote yo, li kouvri tout kay la, paske pla men an laj. Anpi espri ogou tonè a tonbe nan mitan pla men an. Pow! Anpi pla men an kenbe espri a tout dife anpi m wè li baskile nan yon savann kare bò kay la, sa se setyèm fwa a. Pouw! Bondye kite m wè sa. Anpi la li tonbe sou yon manman bèf nwa ki te plenn. Manman bèf la griye nwè. Anpi men an fè fou, li disparèt sou kay la. Sa se dènye kout loray la. Lè m rale moute anlè a, m ay mennen yon envestigasyon. M gon ti patnè nan zòn nan, m byen avè l, m rele misye, m di misye, e ti pitit dam sa k te mouri la, Sa k gen gwo dèyè a, ti nwa a, ki gen gran pafouten an. M di, sa manzè ye? Li di, manzè sa li, manzè pa anyen. M di, non, lè m di w sa li ye a, èske tankou s on moun ki konn lamaji, èske s on manbo, bagay? Li di, non monchè, manman manzè te konn lamaji. Li di, manman manzè mouri, e pa manzè ki pa ta mouri. Li di, men pwoblèm nan, li di, menm jou manman manzè te mouri a, Li di manzè t ap ta pral depale. Li di matant li, gon ti granmoun se matant li, sè papa l ki te la. Men matant lan se kretyèn li ye. Lespri Bondye pouse l pou l kenbe bouch manzè pou manzè pa pale. Epi menm jou a, li pran manzè li vire avè l la, li pa gen lòt kote li mennen manzè, li mennen manzè bay pastè legliz li, li di manzè aksepte Jezi, paske si manman w mouri jodi a, ou pa konn se pa nou tout y ap detwi. Lapè Bondye avè w. Paske di kote w wè yo kòmanse touye w a kout loray la, nou tout pral pa. Ale di menm jou manman mouri a matant lan granmoun nan vire avè l la, se konvèti la konvèti manzè, depi menm jou manzè konvèti a, lesyèl kòmanse mete l anba kontwòl. Lapè Bondye avè w. Lesyèl anba kontwòl. Lesyèl de. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen lè m ap janbe. O lè m kouche mwen. Sovè m nan pa janm dòmi. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen tou. Legliz te m di w sa, Bondye antanke malfektè, Bondye kite m wè men l. Se lè sa m di an, men sa m wè a m konn se yon lòt espri ki pwisan paske m konnen dyab yo pwisan. Se lè yo di m tifi a te konvèti menm jou a, m di e sa m rayi avè pwotestan sa yo. Depi w tande yo te gentan foure kò yo legliz, ou nan pwoblèm avè yo. Men sa m wè a, se la main toute puissante de Jésus. Se li menm ki te di, m ap pwale, men m ap avèk nou tou lè jou, jiska la fen di mond. Gen moun la k ap tande m pa touze ayè ami lèzond, si ou pa t gen pwoteksyon sa a m ap pale de li aswè a, ou te gentan mouri lontan deja. Nan inyorans nou yo, nan erè nou fè, nan frekantasyon nou fè, nan kote n ale n pa t dwe ale, nan kote n antre n pa t dwe antre, dyab la ta gentan fin avèk nou, men erezman lesyèl gen konpasyon. Men sa a toujou la, je sa a toujou la. Sa fè m gen kouraj pou m di, ou pa benyen pè dyab, dyab pa anyen, lapè Bondye avè w. Malfektè pa an, paske mwen se malfektè m te ye mwen menm. Dènye dimansyon. Men lè m vin wè sa Bondye ka fè, m ankouraje legliz, m ankouraje tout moun pou m di, pa gen anyen Bondye pa ka fè, moun k ap lapriyè, fè Bondye konfyans, mete Bondye aleprèv, anpi sa w mande Bondye a l ap ba. Le ciel dit, la parole de Dieu dit, fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Ti dam sa a te anba pwoteksyon Bondye paske l te aksepte Kris. Rapidman, li gentan rantre nan fòmil 2 Korentyen 5 vèsè 17. Li pran yon lòt oryantasyon. Li pran yon lòt nesans. Li pa eritye manman k mouri ak kout loray la, li pa eritye fòtèy ankò. Li pa eritye boutèy, li eritye la puissance de Dieu. Se sa k fè w wè kout loray yo pa ka tonbe sou kay la. Legliz, m ap ba w sa kòm sekrè, kòm garanti. Jan w pran Bondye a, se konsa l ap pran w. E m vle aswè a pou m ankouraje w, tout sakrifis ou ka fè pou sipòte travay Bondye a, fè l. Ou p ap regrèt. Lapè Bondye avè w. Pafwa gen anpil nan nou ki la Bondye pa kite mouri. Se pou w ka sipòte travay li k fè li pa kite dyab manje w. Ou pa di amèn. Men bat pou w pa rate misyon w. Bat pou w pa fè Bondye regrèt de pwoteksyon l ba ou a. Pafwa si w ap gade maladi pa ka touye w. W ap gade moun ap fè operasyon tout jounen y ap fann vant yo. Malgre w gen bagay k ap bat anndan vant ou men li pa ka grandi. Lapè Bondye avè w. Paske pouvwa Bondye kenbe l. Gen bagay Bondye fè pou ou. Se paske Bondye bezwen èd ou nan legliz la. Paske malfektè pa vin kontribye la. Mechan pa vin bay kòb la. Menm lè yo gen kòb k ap pouri nan kwen, yo p ap janm envesti yon bèl kòb pou Bondye. Men moun k ap envesti bèl kòb pou Bondye a, se kretyen li ye. E moun ki envesti lajan l pou Bondye, li pa ka pi mal, l ap vin pi rich. E pa bliye, menm ti dam sa w wè l pa mouri a, se paske l te aksepte Kris nan nouvèl nesans lan. Rapidman, li vin anba pwoteksyon lapriyè, e siman matant la te montre l kòman pou l lapriye, epi Bondye voye zanj li, pwisans li vin sekirize ti dam nan. Menm jan Danyèl te priye, epi zanj lan te pote repons ba li. Ou menm ou mèt ret fèm nan Leseyè. Kenbe fèm, pa dekouraje. Fè Bondye konfyans. Ou pa bezwen pè, paske Bondye tande priyè w yo. Que le Seigneur vous bénisse.